kòmanse fè kè w sote, se lè ou rive depase 90 jou lan, lè sa a, lè w pral kòmanse resevwa yon lòt mesaj de USCIS. Men toutotan ke dosye w la rete pending sou US, nan account USCIS sponsor a, donk ou pa bezwen dezespere, donk l ap rive. Si yo ta di w konsa ke ki pwoblèm majè ki vin jwe sou kesyon dosye w la, gon kesyon de state, wi, paske chak state, dosye imigrasyon gen yon fason ke li mache ladan l. Chak state, ou konnen ke yo posede plis imigran ke yon lòt. An nou di konsa ke lè w pran Ohio, lè w pran Florida, lè w pran kèk lòt state, a, yo gen anpil imigran, anpil moun ap rele, e menm moun mwen file pou yo, dosye yo pa vrèman mache. Men an nou di konsa ke nan kèk lòt state, tankou state kote mwen ye a, Connecticut, avèk kèk lòt state, dosye yo.